pèd sa m fè la, mwen menm ki fè pèd la, ke m bay yon defi, menm devan mikwo, m bay yon defi, biznis sa m gen la, si chen mechan, kòm premyè pitit mwen, gen yon dola la, m pran yon kòd m pann tèt mwen. Mwen menm, m se yon nèg ki fè 18 an, ant m fè 8, 9 an Ozetazini, egzil, plis m fè de 10 an a 11 an ap vwayaje. M pa voye kòb mwen jete, m sanble kòb mwen, mwen fè sa m gen pou m fè avèk zanmi mwen genyen. Si nèg yo gen yon kont a chen mechan, mesye lapolis yo, tout nèg nan lapolis yo, tout nèg ki te konn antre al pran kòb nan men chen mechan al manje andedan an. Lè n te konn ap manje andedan, m te konn wè nou, èske n te janm wè m nan reyinyon? M pa t janm nan reyinyon avè nou. Se nou menm, si n vin vire nou gen kont a chen mechan, nou pa ka vin kraze biznis mwen. Biznis sa e biznis mwen m fè ak kòb mwen, ak kòb pitit mwen, ak kòb zanmi m ki apiye mwen m fè biznis mwen. Si n bezwen kraze, al kraze kay chen mechan, nou konn kot chen mechan rete tout nèg yo. Nou tout sa chen mechan te ye, nou konn kote l rete andedan. Poukisa n pa antre andedan al kraze sa l genyen andedan? Ke e biznis mwen n vin kraze? Mesye, nou ta ye pou lèzenkredil, pa sa n genyen. Sa n genyen an, paske se nou menm ki konn kisa nou genyen avèk chen mechan, mwen m konn nou tout. Akany, lè w vin fè yon misyon, yo voye w vin fè yon misyon, sou mwen w vin fè misyon an. Lè w te konn ap antre andedan al pran kòb nan men chen mechan, m pa t konn wè w, ou pa rekonèt mwen. Ou janm wè m nan, tout nèg lapolis andedan yo, tout nèg lapolis ki konn andedan, èske nou pa toujou wè m? Nou janm wè m nan kolaborasyon? M pa janm kolaborasyon avèk nèg a zam. Papa fè pitit, li pa fè santiman. Sa se mwen menm m ap viv nan yon popilasyon. M gen yon popilasyon pou m pwoteje, lè fini pou m pwoteje tèt mwen. M ap ba w, ou menm k ap fè entèvyou sa avè m. Paske nan menm lapolis sa yo vin kraze sa la. Lè chyen a Viv Ansanm pral kraze Damyen, mwen menm mwen gen temwen, epi m gen temwen, m gen polisye ki la, ki nan bi m nan. M pa bezwen nonmen non kounya. M te kanpe devan chyen an, m di chyen an, depi 79 m ap travay Damyen, ou pa ka kraze Damyen. Chyen an te reponn mwen devan polisye. E fò yo gen kran wi. Chyen an te reponn mwen, papa, al chèche kote w kouche, paske si m pa kraze Damyen, Viv Ansanm ap kraze, si m pa kraze Damyen, m ka kraze tout popilasyon an. M pa gen lechwa. Si w wè m ap fè yon bagay, etire kò m, m pa gen lechwa. Mwen m pa t nan afè de zam, m pa t nan dechoukay. Depi jou yo fin kraze Damyen, menm chèk mwen yo koupe m, m pa benyen chèk. Kote w wè m kanpe la, m depanse tout kòb mwen avèk zanmi m mwen fè la, nèg yo vin kraze l. Kilès? Èske e nèg gang yo ki fè pòs peyi a ye? Mesye, atansyon, m toujou ap di nou sa. Lè polisye yo pran 40 machin yo met anba a, yo travèse la, 40 machin a 10 000 dola, pou konbyen kòb li ye? 400 000 dola. Lè w detire 400 000 dola pa jou, pa semèn, nan men yon nèg ki polisye k ap fè l, kòb li p ap touche menm nan dizan nan polis la, kisa pou l fè? L ap vin chimè, l ap kraze, l ap kraze tout moun. Anben, kounye a, lè nèg gang yo vin pran pòs peyay nan men nèg polisye yo, kounye a yo bezwen tiye chyen an? Chyen an te nan dechoukay? M ap ba w yon bagay ki pase la kounye a. M gen akany avèk chèf sekirite Lakouwòn nan. K ap fè nèg yo vòlè machin ki plen, k ap rele vòlè vin vòlè machin pou kase bay lajan. Kisa yo di? Se chyen an. Bon mwen menm, met defi. M te gen dwa pati, moun pa ka pati. Yo pral di mwen k papa chyen an, sa fè m pa vle pati. On nèg ta pran machin ki gen machandiz, ki di antre la, andedan pou l debake devan m, di tan m egziste a, m ap di w, li pa kapab. Paske lè yon ti machann pran kòb li, l al achte yon machandiz, pou l degaje l, pou l peye kòb sòl, li pran kòb labank, yon nèg vin ou debake l pou bon ri, se sa fè isi a, chyen an te prèske pèdi tout nèg ki te genyen. Paske isi a pa ka nan debake ni vòlè. Nou pa t nan vòlè, se nan defann nou te ye. Si nou te nan defann, kounye a pou m tonbe nan vòlè, e kòb mwen gen la e kòb vòlè? Ala! Nou t ap ri mwen. Pou m ta sot Ozetazini, m fè tout tan sa Ozetazini ap travay, kounye a m sot Ozetazini pou sanwont mwen ta sanwont, pou m antre nan vòlè bagay moun pou m fè biznis, pou m fè byen. Biznis sa yo, kisa, ki jan de biznis ou te fè la a? Biznis mwen fè la a? Mwen gen, devan, se pitit mwen sot aletranje, m te fè biznis devan, l gen pwodui alimantè ladan l, se bagay, m gen tout fich kote m achte kredi, bagay, se pran kòb mwen dwe. La a, se basen m te fè, se ji nan sa, se bagay ki koute m dè santèn Konbyen mil dola, paske dèlko bagay. M gen 2 dèlko kraze la, nan 2 dèlko m kraze la, m gen tout biji yo m t achte, bay m achte kredi, tout nèg yo kraze la. Se la omwen, mwen menm, mwen menm pou kont mwen, m bay moun mwen de, m gen prèske 12 a 13 moun k ap travay avè m. Ni la, ni nan lòt biznis, m gen 13 moun k ap travay avè m la. Depi yè la, m konnen ni ti machann ji m vann kredi, ni machann dlo m vann kredi, konbe milye de moun yo met nan chomay. Sa e pwoblèm Leta. Kisa m ap anonse yo? Sa, e sa m pral rive avè w la. Mwen gen 3 dèlko la. Mwen gen dèlko sa ki te an pàn avèk dèlko sa k ap mache sou biznis la. M gen yon dèlko m fèk achte pou 20 mil dola ameriken. Yon dinamo. Nèg yo fin kraze tout biznis la, lè nèg yo gade yo wè dèlko a gen, dèlko la ki la gen kamera sou li. Nèg yo tounen yo kase poto kamera, yo kase kamera. Satan endye bagay li vin kraze, li leve dèlko a l al avè l. M pale gouvèlman, chèf de lapolis, moun ki lòt bò a ki te voye vin fè misyon an, dèlko a gen yon papye, nan men moun m achte dèlko a l ka voye chache l. E pa mwen k pral chache l, mwen di yo, pote dèlko a tounen, dèlko m t achte a e pa dèlko dechoukay. Yo leve nan satan 1 y al avè l ya, se pa kraze yo te kraze, yo vin nan misyon epi yo vin vòlè. Nèg yo poko desann, gon ti bagay telefòn la. Lè satan 1 ap kraze la, apre satan 1 fin kraze l, li sot deyò pou l vire la, nèg yo desann met pye atè. Y antre nan bagay telefòn nan. M gen kamera. Y ap vòlè, y antre nan telefòn. E pa moun ki etranje ki vin kraze, se moun ki konnen. Y antre nan bagay telefòn nan, y ap vòlè. Y al a tout sa yo gen bezwen, yo kraze zòn nan. Di yo, Nèva, la p ap kraze. La, maten la, m ap fè jij depè vin vabalize sa pou mwen. Apre, m ap retounen lendi maten, m ap ban konferans, m ap netwaye la. Paske depi yo konnen yo kraze la, ti machann yo pral pè. Sa k pèdi bagay yo pral di yo pa pral vin la, y ap izole zòn nan. Zòn sa a pa ka izole. Y ap izole lòt kote. Si m te egziste anba 400 mawozo.